Bon, e mwen fè twazyèm pati sa, se paske mwen konnen gen anpil, anpil, anpil moun ki pa vijilan. Nan sans ke lè yo resevwa yon bèl telefòn, swa mennaj yo, madanm yo, mari yo voye ba yo sot aletranje, epi tou, yo la itilize telefòn nan san yo pa menm rann kont sa k ap pase sou telefòn nan ofon. Ebyen, genyen moun nan, lè w nan peyi blan l achte telefòn nan voye ba ou se vre, men sou òdinatè pa l la, li tou pirate l. Ann pran egzanp sa la. Se menm pwosesis yo bagay la ye, se toujou kite sou WhatsApp ki sou òdinatè pa w lan. Epi, sa moun nan bezwen, telefòn moun nan bezwen pirate a li menm, l al sou WhatsApp web, menm bagay yo, epi li fè foto imaj sa. Epi vwala. Men. Fini. Ou menm menm ki konnen w nan tout afè w Ayiti, w ap byen pase. O o! Lè w gade w wè se tout sa w fè madanm ou konnen, mari w konnen, mennaj la konnen. Ou wè si se moun k ap di l poutan pitit telefòn nan li te ba ou a ou sòt. Antouka, mwen swete nou tout e vin yon moun ki vijilan, responsab, sitou moun ki cho yo, ki toujou plen ti mennaj, plen ti madanm tout kote yo. Toujou al gade nan barre de recherche ki nan WhatsApp nou an pou nou wè èske l pa pirate pou n ka dezaktive l. Sinon, nou mele! Mèsi chouchou m yo paske nou t ap gade videyo sa, m swete nou aprann, nou pratike, epi nou bay randevou yon lòt lè pou yon lòt pi bèl videyo toujou. Pa bliye abòne, ban m yon ti like epi kòmante pou n di m sa n pa t renmen nan videyo a, sa n te renmen. Mèsi, babay!